Samuel Jean Official, Samuel Jean Official, Samuel Jean Official, Samuel Jean Official. Abòne, kòmante, pataje, yeah, yeah. Abòne, kòmante, pataje. Bonjour oubyen bonswa tout moun ki retwouve nou ankò yon fwa sou chanèl sa. Pa bliye ke se zanmi w Samuel Jean ki antre lakay ou, sa fwa si avèk yon nouvo videyo. E videyo jodi a, jan nou kapab wè l nan tit lan, se 10 bagay ke ou ta sipoze konnen avan menm ke ou pran Uber. So, ou menm ki ta renmen konnen 10 bagay ke ou ta sipoze fè avan ke ou pran Uber, pran ti chèz ou, chita, gade, epi envite yon zanmi ki ta renmen konnen 10 bagay ke ou ta sipoze konnen avan menm ke ou pran Uber. Avan menm ke nou kòmanse avèk ti videyo sa, n ap pwofite di yon gran mèsi avèk tout moun ki subscribe sou chanèl la, tout moun ki abitye gade videyo nou yo, pataje yo, nou di yon gran mèsi, ok. So, yè nou te gen yon giveaway ke nou te fè, kote ke nou te bay 5 gran kado avèk moun ki te subscribe sou chanèl la, moun ki te envite lòt moun. So, nou espere ke lòt fwa, se pral ou menm ki pral fè sa. So, mèsi anpil, ok. Pa bliye fè sa. Premye bagay ke ou ta sipoze konnen avan menm ke ou pran Uber. Ou ta sipoze prè imedyatman pou deplase. Sa vle di depi ou pran app la, ou order Uber a, ou ta sipoze prè pou deplase. Paske nòmalman, Uber yo le pli souvan yo nan menm, yo nan zòn bò lakay ou. Sa vle di, imedyatman ke ou request Uber a, chofè a gen dwa rive deyò a nan 1 ou 2 minit. So, se pa lè sa pou ta ap chache djakèt, chache bous ou, chache telefòn ou, chache tout bagay ke ou bezwen. So, make sure ke ou gen tout bagay ou prè, ou prè pou deplase imedyatman. Dezyèm bagay ke ou ta sipoze konnen avan menm ke ou pran Uber. Uber gen plizyè opsyon ladan. Gen opsyon ki chè, gen opsyon ki mwen chè. Mwen menm, m chwazi vin fè rès videyo a deyò a paske m santi deyò a yon ti jan bèl. M renmen solèy la, m renmen tout bagay deyò a. So, m chwazi vin kontinye videyo a deyò a. So, jan ke nou t ap di anndan talè a, dezyèm bagay ke ou ta sipoze konnen avan menm ke ou pran Uber, se chwazi ki tip de ride ke w ap pran. Èske se X, èske se Pool, èske se Lux, oubyen kiyès ladan yo ke ou vle. So, m panse ke le pli souvan, gen de ke nou pran, se X oubyen Pool. Paske X lan li menm li pran w de kote ou ye a, a destinasyon kote ou prale a dirèkteman. So, li pa gen okenn kanpe pou l fè nan wout, se chofè a pran w la, l al mennen w kote ou ale a. But, gen Pool la ki mwen chè. Pool la kisa ke l fè li menm? Li pran w de kote ou prale a, epi si gen yon lòt moun, li pase pran lòt moun nan, si gen de twa lòt moun, li pase pran yo. Sa vle di nòmalman l ap kanpe plizyè kote avan menm ke li fin pran moun sa yo, genyen k ap rive avan w, li pase depoze yo avan menm ke li al depoze w. So, fòk ou byen pran san w pou chwazi kiyès ke ou vle, èske se X oubyen èske se Pool. Paske le pli souvan, Pool la li menm li pran plis tan nan wout. So, nou konn ap plenyen bay chofè a poukisa w fè agoch, poukisa w fè adwat, se paske nou te chwazi sa k pi cheap lan, but nou pa t panse avèk konsekans yo. Twazyèm bagay ke ou ta sipoze konnen avan ke ou pran Uber, se mete w nan pozisyon pou ke chofè a kapab wè w, ou menm tou pou kapab wè chofè a lè l ap vini. So, se pa kòmsi ou request Uber a epi ou rete jis yon lòt kote, sitou moun ki pran Pool yo. Pool lan le pli souvan, gen Pool, gen Express Pool, m kwè. So, le pli souvan, Uber mande w pou al kanpe yon kote pou tann chofè a. Sa vle di nòmalman, si la se kay ou, li mande w pou al kanpe jis lòt bò la, oubyen li mande w pou al kanpe yon lòt kote pou tann chofè a. Sa vle di nòmalman, fòk ou toujou peye atansyon avèk sa, prete atansyon avèk sa, epi al kanpe yon kote pou ke chofè a li menm li kapab wè w, ou menm tou ou kapab wè chofè a lè l ap vini. Ok, sa ap pèmèt ke ou pa, paske pa bliye ke chofè a ka cancel ride lan sou ou, e depi chofè a cancel sou ou, so y ap touche w 3 a 4 dola. So, ou pa vle pèdi kòb sa pou granmesi. Mete w nan pozisyon pou kapab wè chofè a. Katriyèm bagay ke ou sipoze konnen avan ke ou pran Uber. Avan menm ke ou monte machin nan, fòk ou verifye enfòmasyon ke Uber voye ba ou yo. Paske Uber voye di w non chofè a, nimewo plak chofè a ba ou, l voye koulè machin nan, l voye mak machin nan. So make sure ke ou verifye enfòmasyon yo, verifye plak machin nan avan ke ou monte, gade koulè machin nan, gade chofè a, epi lè w monte machin nan, si pa egzanp chofè a rele Samuel, ou mande chofè a, non w se Samuel, so avan menm ke ou monte Uber a, paske nòmalman ou pa vle annik pap ou monte nan yon machin, epi sa w tande a, se pa t Uber a ke l te ye, chofè a fè kote l vle avè w, li fè sa l vle avè w, ou nan pwoblèm. So, evite sa, gade byen nimewo plak machin nan, verifye enfòmasyon yo avan menm ke ou monte Uber a. E senkyèm bagay ke ou ta sipoze konnen, tout sa yo se mezi de sekirite. So, lè ou fin monte Uber a kounye a la, ou fè yon screenshot, bon, avan menm ke ou monte Uber a, ou fè yon screenshot de enfòmasyon de Uber voye ba ou yo, sa vle di nòmalman de ride lan, ou voye l bay yon lòt moun, ou voye l bay manman w, papa w, mari w, mennaj ou, yon moun kòmsi ki, si gon bagay ki rive w, ou konnen ke moun sa konnen nan ki lè w te monte Uber a, li gen tout enfòmasyon yo de. Uber ke ou te monte a, de machin nan, de chofè a, de, paske m kwè menm vizaj chofè a parèt tou, gen foto chofè a. So, ou fè yon screenshot de tout enfòmasyon sa yo, ou voye bay yon lòt moun jis pou safety. Sa vle di se yon fason pou ke anyen mal pa rive w, e si yon bagay, mande Dye padon, yon bagay ta rive w, moun ki lakay ou a gentan konnen ki machin ke ou te monte. Sizyèm bagay ke ou ta sipoze konnen avan menm ke ou pran Uber, ou ta sipoze chita nan yon pozisyon ki safe. Pozisyon yo di ki pi safe lè w chita nan machin nan, se chita dirèkteman dèyè chofè a. Sa vle di ke sa se kousen chofè a, ou chita dèyè. Alò, mwen menm, pèsonèlman, sa m panse ki fè sa, se paske si ta gon bagay ki pou fèt, chofè a li menm li p ap bat pou l tiye tèt li, l ap toujou bat pou l sove tèt li. Bon, plis ke ou pre l, plis ou dèyè li, so sa pèmèt ke ou gen plis kontwòl de ni chofè a, ni m panse si chofè a gen yon bagay pou l epanye tou, so tou lè de ap sove ansanm, so li p ap sèlman sove tèt li, but ou gen opòtinite pou sove tèt ou tou. Setyèm bagay ke ou ta sipoze konnen avan menm ke ou monte Uber, se eseye pa monte Uber a avèk manje, bwason, pa monte kòmsi avèk anyen ki kapab sal machin nan. Paske nòmalman, imedyatman ke ji a tonbe sou kousen an oubyen manje a tonbe sou kousen an, chofè a kapab ripòte sa bay Uber. E imedyatman ke l ripòte l bay Uber, e Uber li menm li pral touche w, ok? Li pral touche w, sa pral depan de kantite de salte moun nan fè nan machin nan. Epi tou l pa fè sans, yon machin ke w ap monte, menm jan ke ou menm lè w monte Uber a ta renmen jwenn li pwòp, so se menm jan tou moun ki ap vini aprè w la, li ta renmen jwenn li pwòp, ok? Ou pa oblije deranje chofè a, ou pa oblije sal machin nan, paske nòmalman se pa machin pèsonèl ou, so ou pa oblije ap monte avèk bagay pou sal li. So, evite fè sa, evite manje avèk, monte avèk manje, bwason, sitou bat pou pa monte Uber lè ou sou. Alò, sa se moun ki sou yo, bon, m espere ke m pa gen moun ki ap bwè pou jiskaske yo sou sou paj mwen an. So, sitou moun ki kapab sou yo, paske imedyatman ke ou rejte nan machin nan, bon la, se m kwè se 250 dola yo pral chaje w pou sa sèlman, ok? So, kèlkeswa l te yon ti kras, kèlkeswa jan l te ye an, bat pou sa pa rive w, toujou make sure ke ou trete machin moun yo pwòp, kòmsi se te machin pa w. Uityèm bagay ke ou ta sipoze konnen anvan ou monte Uber, trete chofè a avèk respè. Oubyen si w pran Uber pool, kote ke gen lòt moun ki monte machin nan, monte yo avèk respè, ok? Pa monte, epi ou, kòmsi ou kòmanse ap pale byen fò nan telefòn, oubyen ap pale avèk moun yo tankou moun ki pa edike, tankou si chofè a eseye pale avè w, ou fè l malonèt, kòmsi chofè a pa t anyen. So, m konnen ke nòmalman nou tout ki sou paj mwen an se moun edike ke nou ye, nou tout k ap gade videyo sa yo. So, se montre chofè a ke li se yon moun tou. Menm lè ke ou pa sou pale, menm lè ke ou pa santi w sou sa, but ou ka jis di chofè a jantiman ke, ah, m pa santi m sou pale kounye a non, paske m pa pòte m byen, ou di mwens, m nan telefòn, oubyen m ap tande mizik, kòmsi di bagay la jantiman, men pa montre kòmsi se imilye ou imilye chofè a, pa montre ke moun nan ke ou pa respekte l, e pa montre lòt moun ki chita nan machin nan avè w tou ke yo mwens ke ou, ou di mwens, w ap fè yon seri de, kòmsi aristokrasi, kòmsi bagay ki pa fè sans, ok? So, make sure ke ou monte machin nan avèk respè, ou desann li avèk respè. Ok, nimewo 9, sa a li ekstrèmeman enpòtan. Lè ou monte yon Uber, fè si ke ou pa depoze anyen ki enpòtan sou kousen an, anyen ki enpòtan ke ou kapab bliye. Pa egzanp, paspò, kle, bous, bagay kòmsi ki nan men w ou kapab bliye fasil. Fè si ke ou pa depoze bagay sa yo sou kousen an, ok? Si w ka mete yo nan pòch ou, si w ka kenbe yo nan men w pandan tout ride la, kenbe yo nan men w yon fason pou w pa bliye bagay sa yo. Paske, 1, youn nan bagay ki ka pase, se ke lè w bliye jan de dokiman sa yo, ann di ke w bliye paspò w, ou bliye telefòn ou, oubyen w bliye bous ou, kote w prale a, ou ka pa ka al fè sa w dwe fè a. Si se vwayaje w ap vwayaje, si se labank ou prale, kèlkeswa sa w pral fè a, ou ka rive ou bloke paske nòmalman ou te bliye bous ou, oubyen ou te bliye telefòn ou, ou te bliye paspò w sou kousen an. So, evite fè sa. Toujou make sure ke lè w gen ti bagay piti sa yo, si w ka gen yon ti valiz pou w kenbe l sou ou, si w ka kenbe yo nan men w, pito w kenbe yo nan men w pandan tout vwayaj la, paske m pa kwè se yon, yo pa lou, ok, so, olye ke ou ta bliye yo. E non sèlman sa, pa bliye a chak fwa ke chofè Uber a, li ta, ou ta bliye yon bagay nan machin nan, li ta retounen pote l ba ou, menm lè l ta retounen pote l imedyatman, li pral touche w 15 dola pou sa. Alò, se pa chofè a non, Uber ap touche w 15 dola otomatikman paske chofè a retounen pote yon bagay ke ou te bliye nan machin li. So, evite fè sa, make sure ke nou kenbe afè nou nan men nou pou pandan tout ride la. Nimewo 10, bagay ou ta sipoze konnen avan ke ou monte Uber. Lè ou monte machin nan, Evite ap pale nan telefòn, evite ap pale bagay pèsonèl ou. Pa egzanp, gen moun ki monte yo Uber epi moun nan rive, moun nan kòmanse chita ap pale nan telefòn nan epi l kòmanse ap pale bagay pèsonèl li. Ou dimwens li rele bank oubyen li rele kòmsi yon bill collector epi l kòmanse ap pale, l ap di nòmalman nimewo kat mwen se tèl nimewo, tèl nimewo, tèl nimewo, men ki nimewo, sa vle di nòmalman moun ka itilize, moun ap bay nimewo sosyal li, moun ap bay nenpòt kòmsi enfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan. So lè w monte Uber, pa fè erè sa a, pa bay enfòmasyon pèsonèl ou. Non sèlman ou pa konn kiyès ki chofè a ye, e chofè yo le pli souvan, m sonje lè m te konn fè Uber, m te konn gen kòmsi yon voice recorder jis an ka ke yon moun ta fè m yon bagay ki pa bon. So m genyen l kòm prèv. So nòmalman moun nan gen dwa ap rekòde odyo oubyen videyo. So lè w bay tout enfòmasyon pèsonèl ou konsa, so li pa yon bon bagay paske nòmalman ou ka regrèt aprè. E anplis tou, lè, pa pale koze pèsonèl ou, vle di tou, pa kòmsi ou monte machin nan epi ou kòmanse monte sou do yon moun, ou kòmanse ap pale, kòmanse ap pale koze mari w, kòmanse ap pale koze fanmi w, w ap rakonte tout bagay, epi nòmalman gen lòt zòrèy k ap tande. Gen moun ki rekonèt ou, ou pa konnen si moun nan rekonèt ou. So, moun nan gen dwa chita nan machin nan ansanm avè w, l ap tande tout sa w ap di, epi apre sa, sa ka vin fè pi gwo zen, sa ka vin fè pi gwo pwoblèm. Evite fè sa, lè nou monte yon Uber, pa bay pa pale koze pèsonèl nou, sitou pa itilize enfòmasyon pèsonèl ki kapab detwi nou pi devan. Nou gen yon tip pou ou aprè videyo sa, so nou ka rele l nimewo 11 e 12, m ap tou fè l fon sèl pou n ka pa fè videyo a long. So, se lè w monte yon Uber, m te di sa talè a, but m vle fè yon ti peze sou sa ankò. Pa panse w pi bon ke chofè a. Pa panse oh, chofè a se chofè oubyen chofè a se yon moun ki ba li ye. Gen moun ki chwazi fè Uber pou plizyè bagay diferan. Gen moun ki chwazi fè l jis paske moun nan lakay li, li p ap fè anyen aprè travay. Bon, moun nan chwazi pran lari an jis pou ka fè konesans avèk moun. Gen moun ki chwazi fè l pou kapab bay moun kat biznis yo, pou fè biznis yo grandi plis. Gen moun ki chwazi fè l pou plizyè rezon. E gen moun ki chwazi fè l tou paske yo pa vle travay avèk blan. Gen moun ki chwazi fè l paske yo pa vle travay avèk moun. So, evite panse ke ou mye ke chofè Uber a. Gen etidyan ki fè l pou yo ka peye lekòl. Gen plizyè sitiyasyon diferan. So, pa panse ke ou pi bon ke moun k ap kondwi w lan. Pa panse ke ou pa kèl bagay pase l, paske nòmalman se moun nan ki dèyè volan, li pral depoze w kote ou prale a. Sa se 1. E dezyèmman, pa plede kondwi pou chofè a lè w monte Uber. Tankou ou monte epi w ap di chofè a fè agoch, adwat, devan, dèyè. Sa ka rive ke ou konn wout lakay ou. Chofè a li menm li mande w ki kote n ka fè pou n rive pi rapid. Oudimwens li di w konsa ke m pa twò konn zòn nan non, ou ka ede m pou nou ka rive pi byen, pi rapid, ok. Sa se yon lòt bagay. But ou menm pa plede di chofè a wout k ap bon pou ou, fè agoch, fè adwat, sitou lè w wè chofè a pa renmen sa. E 1. E dezyèmman, lè se poul ou pran, ou pa ka dirije chofè a. Paske chofè a li menm, se chak grenn moun ke li pran, li fè yon ti kòb anplis. So, fò ou menm, pèsonèlman, ou evite di chofè a ki kote pou l fè, sitou lè se poul ou pran, paske nòmalman se gen, pafwa se lòt moun l ap pase pran. So, il faut que ou evite kòmsi ap plede dirije chofè a, paske li konn kote l prale trè byen, li gen yon map nan Uber app lan ke li ap swiv, li gen yon GPS ke l ap swiv, so ou pa bezwen ap plede korije l, di l agoch, adwat, bagay sa, sa. Ok? So, sa se 10 bagay ke nou te pote pou ou, pou ou te kapab konnen avan menm ke ou pran Uber. Ou menm ki renmen ti videyo sa, n ap mande w fè menm bagay la, kontinye subscribe sou channel la, pataje videyo a, epi envite yon lòt moun. So, se sa sèlman nou ka mande w, se like, comment, pataje, sa ki p ap koute w anyen, ok? Yon ti klik p ap fè w mal ditou, ditou. So, tanpri silvouplè, n ap mande w fè sa pou nou jodi a. Subscribe sou channel la avan menm ke w ap toujou ka fè sa, ok? But nou ta swete ke w fè sa jodi a. So, mèsi anpil, rete branche, ke Bondye beni w. Samuel Jean Official.